Hey guys! Mezanmi, kisa w konnen k pase zanmi m? M sot lwen la, m tèlman bouke. M sot jis byen lwen la. M prese m al dèyè remèd sa a paske m gon nèg ki te ban m nimewo yon zanmi m ki te di yo gen yo jwenn remèd kowona Ayiti menm ke maladi a pako rive men yo jwenn remèd kowona. Gen bagay. M di e pa vre? Misye di o remèd kowona tonbe Ayiti lontan monchè. Lè m rive, De sa yo m gentan jwenn. Lè m vini, m gentan trete anpil moun. M kouri ankò m al pran sa. Epi lè m vini, kisa m chwazi fè? Mini. Rete lakay nou. Ret lakay nou, pa soti. Men remèd kowona a, rete lakay nou. Rete lakay nou, epi fèmen pòt nou. Ret chita, bwè remèd kowona, epi nou trete. Pa nan pale anpil. Ret lakay nou. Ret lakay nou. Men remèd kowona. Rete lakay nou. Rete lakay nou. Paske mwen menm se konsa m fè l. Men kle pòt mwen. Frè m sa m genyen ki bò kote m, n ap viv nan kay la a de. Zanmi pa ka pase wè m. Paske mwen menm m tèlman bouke, m sot dèyè remèd kowona sa. Se pa de moun m gentan trete. Moun sa yo t ap mouri pou jan m bouke m sot dèyè remèd kowona sa. Wa konprann? Kounye a la, remèd kowona sa, lè nou fin, lè nou fin jwenn remèd kowona, gade wè, bay, bay, bay pòt nou konsa. Men kle a. Bagay li klè, ret lakay nou. Ret lakay nou. Rete lakay nou. Rete lakay nou. Paske mwen menm, m pa gen lajan. M pa gen, m pa gen bilding kay. Valè moun ki gentan mouri nan maladi sa. Men Bondye fè m gras, m al dèyè remèd la, m jwenn li. M jwenn li. M pa konn si w ap pale avèk moun yo frè m nan paske. Sèl sa m te ka di yo, a se may pou n mete, gen vrè bon gwòg nou menm an. Moun ki Ayiti yo chache bon Sen Michèl de Latalay nou oubyen bon ti nazon nou, oubyen bon ti kann ki fè l la, ou konprann. Epi, m panse tout bagay pwale bwè bon babankou, bon bakara, bwè ti prestij nou, epi m panse tout bagay pwale trè byen. Se sa m te ka di nou epi lave men nou. Toujou lave men nou tanzantan. Toujou kite kò nou pwòp. Ou konprann? Benyen alè. Toujou kite men nou pwòp. Achte ti kòl pase nan men nou anvan nou manyen madanm nou, anvan nou manyen mari nou, anvan nou manyen pitit nou. Anvan n al pran premye repa a, pase ti alkòl nan men nou, toujou fè sa jan yo di a, kenbe ijèn nan. Menm ke nou jwenn remèd la, men toujou kenbe l. M ap toujou pwoteje nou. E m konnen m gen anpil zanmi, m konnen m gen anpil moun. Paske m dwe fè rechèch pou m jwenn remèd la. M te di sa. Paske an Itali, yo pa ka konte konbyen moun ki gentan mouri. Grand pisans sanse pa nan batay ankò. Paske jan y ap di a la, jan y ap di a, mezanmi, jwèt la gate. Brezil, yo pa ka konte konbyen moun ki gentan mouri. Lachin menm, se pa pale. Paske remèd kowona a, li menm, m jwenn li, m di mèsi Bondye, paske m pa t gentan pami moun ki te mouri deja yo, m jwenn li, sa di, m pral moutre nou yon bagay, wè li, m pral moutre nou yon bagay, m pral moutre nou yon bagay. Rete lakay nou, wè li, rete lakay nou, fè konsa, klèp.